tout moun te dekouraje. Men nòmalman, jwè sa, nimewo 2, nimewo 6, vin arive bay yon viktwa. Kòman w santi w antanke coach ekip la? Monchè, jiska lafen, m ap salye tou estasyon ki ap fè entèvyou avè nou. E m ap salye piblik la k ap tande nou an. Alafen, jiska lafen, m te toujou espere ke m di coach la, nou p ap pèdi match la. M ap bat, m p ap pèdi. Paske nou te soti lakay nou pou n fè final, n ap fè final, nou fini. Pa gen Men ou pa gen okenn mesaj pou pè a, malgre jan nou te wè Fontamara, gras a pè a ki te vin avèk gwo aktivite sa, ki mesaj w ap voye bay pè a? Monchè, pè sa, se yon pè ke mwen menm, se pi gwo bagay nan vi m. Paske mwen menm, pè a antre nan legliz Sen Michèl la, si w ta wè bagay sa, pè a fè legliz la tankou yon legliz ki pa an Ayiti. Ou konprann? Se yon bagay nòmal li ye, jis misye se yon nèg ki pwòp, se nèg k ap fè afè l pwòp, ou wè sa k fè ekip la pwòp tou, n ap chanpyon. Totalman. Dimanch si Dye ve, kòman ou konsevwa match ki pral fèt la? Bon, dimanch, m panse ke m ap bay ekip sa 2 0. E ou ba la koup la kanmenm? Enben ok, mèsi. Mèsi a vous, mon frère. Se dimanch si Dye ve, nan Bazil Moreau, Bazil Moreau. Monchè, m wè ou ekstrèmman kreyatif, byen ke nou t ap gade kòman match la te ye la, men m wè fanatik yo te yon jan dekonsidere paske nou pa t mennen sou nou, men kounye a kòman ou wè sa ye nan moman sa? E Sen Michèl li ye, dimanch si Dye ve n ap desann avèk koup la an pozisyon de Fontamara. Egalman, dakò, dakò. Egalman, mon pè, n ap byen di w nou gen. Felisite tout jwè yo. Ok, totalman nou wè yon ekip ki vrèman nòmal, yon ekip ki pa, yon ekip de konfyans ki avèk ou menm la. Men pou jounen jodi a la, dimanch si Dye ve, kòman sa pral ye pou nou menm? N ap mete koup la anba pye Sen Michèl. Se Sen Michèl nou pral avèk koup la. Dakò, Pa gen manti nan sa. Mon pè, lè yo t ap mennen 2 a 2, nou te 2 a 2 a, ki jan w te santi w paske m te wè w te sou panèl la? Nou te trè konfyan paske nou konnen nou t ap prale. E n pa t ap rive nan penalite. Paske yo gen 2 penalite nan match la, ebyen nou konnen nou t ap prale. Ok, mon. Ok, dakò, mèsi a vous. Sen Michèl la, ki jan w santi match la lè yo t ap mennen 2 0 a sou ou a? Ah, m pa t santi, m te santi gen m te pè wi, aprè lè m vin bay gòl la m vin pa pè ankò. Paske m te konnen kote, m konnen m p ap pèdi, menm si w wè m te pè m p ap pèdi. Egalman, ou fyè dimanch si Dye ve? Oh, mwen fyè dimanch tou, wi, m pral ak koup la. Ki dènye mo ou ka di pou dimanch si Dye ve la? Ah, dimanch se pike n ap vin pike yo. Pike n ap vin pike yo. N ap pike yo. Ak kisa pike la, madam? Ah, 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 nou ap pike yo. Nou pa pike yo a pik, non, n ap pike yo a gòl. A gòl, a gòl, a gòl. N ap pike yo. Men lè w wè dènye gòl la, libero a te fè, ki jan w te santi w? Oh! M te kontan anpil. Ou te santi, ok. Men ki mesaj w ap voye bay tout fan Sen Michèl yo menm? Ah, tout Sen Michèl yo, m voye di yo m kontan, m kontan, m kontan. Enben ok, mèsi. Parenn, parenn. Sen Michèl li ye, Sen Michèl li ye. Nou gen parenn Sen Michèl ki avè nou la ankò jodi an. Li pral esplike nou kòman sitiyasyon premye mitan match la avèk dezyèm mitan kòman sa te ye. Ah, monchè, depi lè m vini an la, match la sovaj, sere sere, goumen goumen. Men pa bliye, Sen Michèl toujou devan. Li rale epe file l la, gade non. Piw! Egalman, ou santi gen konfyans ke Sen Michèl ap toujou pran koup la. Non, men pou nou li ye. Sen Michèl toujou devan. File, file, Fontamara tèt dwat. Ki dènye mesaj ou ka voye a tout pawas yo? Bon, n ap di pawas yo kenbe la, pa dekouraje, men pa bliye depi Sen Michèl parèt, ouvè kò nou, ba l pase. E li ye, e li ye, li p ap janm lòt. Se parenn Sen Michèl ki te avèk nou pandan. Komite, one love.